E ou menm ou te vin patisipe nan mach lan la, ou sou Zoom Haiti News avèk TV Solèy Leve, di nou ak ki satisfaksyon, ak ki santiman ou te patisipe nan mach la jodi a la. Yon lòt fwa ankò nou remèsye laprès Massachusetts, Boston, laprès ayisyèn, Massachusetts, Boston, Zoom Haiti avèk TV Solèy ki deplase pou vin kouvri repòtaj sa a nan Nasyonzini. Monchè Emmanuel, mèsi. Monchè Serge Dossou, mèsi anpil nan non komite Boston an e nou te akonpaye komite Massachusetts Boston an. Kisa mesaj la te ye jodi a la? Men mesaj la te senp wi, mesaj la pa anpil bagay. Ou konnen pèp ayisyen, li pale lè l pale, kreyòl pale, kreyòl konprann, kòm nou pa pale anglè, nou te vin di Nasyonzini, e Nasyonzini konprann kreyòl tou paske madan Lalime anba, Nou te di nou t ap vin devan Nasyonzini an chango demokratik pou n di Gutiérrez sa Kasayòl te di bèf la nan langaj. Kisa Kasayòl te di bèf la? Enben, Kasayòl te di bèf la, Jovenel Moïse must go. Donk ou panse Nasyonzini ka fè Jovenel Moïse ale? Bon, natirèlman, nou pa mande Nasyonzini pou l fè Jovenel Moïse ale, non. Dotan pli ke madan Lalime ki reprezante Jovenel Moïse an Ayiti, non, e pa Jovenel Moïse, ki reprezante Nasyonzini an Ayiti ap kore Jovenel Moïse. Tou senpleman, nou fè n devwa paske Ayiti se manm l'ONU, nou deside vin devan l'ONU pou n di l'ONU tou senpleman Jovenel Moïse must go. Men nou menm nan Lopozisyon Nasyonal Dayiti, ki se yon mouvans politik ayisyen ki pran nesans le 19 mas 2021, modòd nou lanse bay pèp la, c'est le déguerpissement de Jovenel Moïse. La justice élève une nation. Nou di avèk lajistis, nou pral reprann peyi nou pou nou avanse pi devan. Donk ou menm ou sipòte prezidan dezinye opozisyon an, Mecène Jean Louis, ou panse se li menm ki ta sipoze dirije tranzisyon an? Natirèlman, mesye Emmanuel, m ap repete egzakteman sa jij Mecène te di le 8 février 2021. J'accepte le choix de l'opposition et la société civile. E li fè yon dezyèm deklarasyon nan New York avèk Télé Image de Valerio, de confrère de la presse nan New York, Valerio de Télé Image, e l deklare, li di li an fòm konpas. Nou estime ke jij Mecène Jean Louis, yon jij nan Cour de cassation, la plus haute instance judiciaire peyi a, yon sitwayen ayisyen, yon avoka, ansyen jij, nou di se li ki an pozisyon pou ranplase Jovenel Moïse jou, lè, dat, ane ke pèp la pran desizyon pou degèpi l nan Palè Nasyonal. E ou menm ou konfyan ke Jovenel prale? Bon, sa l ap regle la? Vwala, donk, mèsi. E depite Jérôme Charles, nou te kontan genyen ou. Se te yon plezi, se toujou yon plezi pou nou fè yon ti pale avè w. Mèsi Zoom Haiti. Mèsi TV Solèy Leve tou. TV Solèy Leve Dossou. Kouzen.